Fòk nou pran responsablite nou. Nèg ki di se jèn yo ye yo. Menm jan men jenès Bangladesh la sot fè l, jenès Sri Lanka a fè l, fòk jenès ayisyèn nan fè l, fòk nou trase yon egzanp. Tande. Nou tande tout ka de koripsyon ki gen nan peyi a. Kisa yon premye minis avèk yon seri de konseye ap fèt a 2 zè, 3 zè di maten, gen biwo yo, yo pa al nan biwo yo, antre yo, y ap bwè tafya, y ap vann peyi a jiskaske yo batay, youn manke touye lòt. Kisa, kisa, kiyès ki mandate 3 konseye pou al pale ak yon direktè de bank e pa menm nan biwo yo? Kiyès ki ba yo manda sa? Pou yo t al nan chanm dotèl, pou y al nan konfyolo? Epi yo gen endesans pou y ap vin di w ba yo prèv, prèv kisa? Prèv kisa? Nou pa ta bezwen pale de prèv. Nan bagay koripsyon sa, ki bagay prèv y ap di a? Epi gen de bagay ki tonbe sou do de moun k ap dirije yon peyi, se pou moun nan demisyone. Gen ladesans pou nou di mesye nou pa kab, nou demisyone, nou pa gen kilti sa menm. Prezidan Trump. Nou k ap dirije, nou pa gen kilti sa menm. La femme de César. Yo tire sou Trump. Yo tire sou Trump. Nou pa.